Bonswa tout moun e bonjou tou, pral depann de lè wap gade videyo sa. Non pa m se Loverendy Bonnet e mwen vin prezante w yon evolisyon teknolojik ki la depi kèk ane, non pa l se kriptomonè. Kriptomonè an, pa definisyon, kisa l ye? Se yon pwogram enfòmatik ki kreye alèd de langaj de pwogramasyon ki pèmèt moun fè tranzaksyon sou entènèt. Pwogram enfòmatik sa, li se yon lajan virtyèl, kote ou kapab itilize l pou ou voye bay lòt moun, pou ou achte, san ke ou pa bezwen genyen yon entèmedyè. Alò, ou kapab voye e ou kapab resevwa l tou sou sa ke yo rele yon e-wallet, yon pòtefèy elektwonik. San ke ou pa bezwen pase pa yon enstitisyon santral. E nan kad challenge ke Crypt Haiti ap òganize a, nou pral gen chans konnen kisa ki kriptomonè an an detay. Men nan videyo sa, mwen menm m ap vrèman brèf pou m kapab eksplike nou kisa ki kriptomonè a. Anplis de voye avèk resevwa san yon antite santral pou verifye tranzaksyon yo, pou di èske w ka fè tèl tranzaksyon oswa pa ka fè tèl tranzaksyon, menm jan ou konn abitye fè tranzaksyon avèk yon kat de debi, bank ou an gen dwa chwazi kite w fè tèl tranzaksyon oswa pa kite w fè tèl tranzaksyon. Kriptomonè an li menm li vrèman diferan de tout sa ke mwen menm m di w yo la. Ou pa pral bezwen gen apwobasyon yon bank oswa yon antite santral pou kapab voye tèl kantite kriptomonè swa pou achte yon plat manje oubyen achte nenpòt ki pwodwi an. E tranzaksyon avèk kriptomonè yo, yo pran yon ti kal tan e frè yo vrèman diferan. Pa gen limit teritwa nan voye avèk resevwa lajan kripte sou entènèt. Lajan kripte yo, yo. Tout tranzaksyon ki fèt avèk lajan kripte yo, yo anrejistre sou yon gran rejis ke tout moun kapab gen aksè avè yo. Gran rejis sa li rele blockchain. Se la ke tout tranzaksyon yo anrejistre. Pandan ke li anrejistre sou li a, ou pap kapab wè se tèl moun oswa tèl moun ki voye oswa resevwa tèl lajan, men ou ka wè genyen tèl adrès oswa tèl adrès ki resevwa lajan. Mèsi paske w te gade videyo sa. Kòd pam nan se RB-06. Pa bliye.